Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wistler Delcius, m ap viv Mesik, Tijuana, Baja California. Videyo m pou nou jodi an se konsènan Ayisyen k ap kite Chili, Brezil pou pran wout pou antre Mesik. Nou tout konnen deja n ap viv yon moman ki estrèbleman difisil akoz de maladi an k ap ravaje mond lan. Ebyen sa vin rann ke tout Ayisyen ki kite Brezil, Chili, fevriye pou rive mas 2020 an, tout Ayisyen sa yo oblije bloke nan wout yo pa kapab avanse. Nou konnen wout sa se tout yon koneksyon. Men se Mesik ki pon an. Se pou e Mesik ki pou ouvri pòt li pou Ayisyen k ap sòti Gwatemala yo antre, ebyen pou Gwatemala li menm li resevwa moun k ap sòti Ondiras yo. Si tout fwa ke Gwatemala pa asèpte pou l resevwa sa k ap sòti Ondiras yo, Ondiras p ap resevwa sa k ap sòti Nikaragwa yo. Ebyen se menm jan pou Nikaragwa, li p ap resevwa sa k ap sòti Kostarika yo. Ebyen Kostarika menm li p ap kapab resevwa sa k ap sòti Panama yo, nou tout konnen Panama se yon refijye ki reyini plis Ayisyen nan tout peyi sa yo. Ebyen, si tout fwa ke Panama li menm li pa jwenn chans pou l voye Ayisyen sa yo ale, pou l resevwa lòt, li p ap kapab resevwa sa k ap sòti Kolonbi yo. Ebyen, se menm jan pou Kolonbi, li p ap kapab resevwa sa k ap sòti Ekwatè yo. Ebyen, se sa ki rann ke jounen jodi a gen yon pakèt Ayisyen ki rete bloke Pewou. Akòz Kolonbi pa vle resevwa, ebyen, Ekwatè pa vle ba yo travèse. Ebyen, Ayisyen sa yo ki twouve yo Pewou jounen jodi a, èske gouvènman Pewou a ba yo èd li? Non, yo pa jwenn okenn èd. Senpman, gouvènman Pewou a ba yo posiblite kote yo ka lwe yon chanm kay pou yo kapab ansekirize tèt yo. Ann imajine w, ou menm ki kite Brezil a 3000 dola ameriken, ou rive Pewou, w ap lwe yon chanm kay 150 dola ameriken. Lè w fin lwe kay la, fòk ou achte yon fou pou fè manje, fòk ou achte gaz. Fòk ou achte yon moso kapèt pou kapab dòmi, oubyen yon matla sa l ta ye a. Fòk ou achte 2 grenn dra. Fòk ou gen chodyè, fòk ou gen kiyè. E w ap manje maten, midi e swa. Fòk ou achte dlo pou bwè. Imajine w byen, nan 3000 dola sa, konbyen kòb ou ka gen ki rete ladan l? Ok. Èske rès kòb ou gen ki rete nan men w lan, èske l ap ase pou fè rès pakou an? Si tout fwa ke Mestik ta asèpte pou l resevwa Ayisyen sa yo, non l p ap ase. Si tout fwa ke ou pa gon moun dèyè ki pou ede w, oubyen ou pa gon moun Lèzetazini ki pou lonje men ba ou, ebyen sa ap vin rive ke ou soufri. E se sa ki koz anpil, anpil Ayisyen ap soufri. Ebyen, te menm arive gen nan Ayisyen sa yo ki wè vi an p ap bon pou yo Pewou, sa yo te gen nan men yo prèske fin gaspiye, ebyen, gen nan yo ki te menm arive tounen Brezil. E gen nan yo ki rete k ap tann toujou. Men san ke nou pa konn kilè ap gen yon lèse pase pou Ayisyen sa yo yo kapab kontinye pakou an. Ebyen, se sa k fè mwen menm m p ap konseye pèsòn moun pou ta pran wout la nan moman sa n ap pale jounen jodi an. Paske bagay yo vrèman difisil. Ou menm ki Chili, ki Brezil, ki gen entansyon pou pran wout la, ou kapab tann toujou. Ou kapab tann kòb ki nan men w lan, ou ka etire mwatye ladan l, ou chèche yon lòt aktivite ou fè, pou an atandan ke bagay yo gon amelyorasyon ki fèt, ou menm pou kapab pran wout la san pwoblèm. Men si tout fwa ke m konnen si w ap pral pran wout la se soufri w pral soufri, m p ap konseye w pou pran l. Paske bagay yo pa fasil. E mwen m te pase nan wout la, m wè ki soufrans li gen ladan l. Se sa ki koz anpil moun ka arive mouri nan wout la paske yo pa gen kòb, e pa tout Ayisyen k ap asèpte pou l gon pen pou l separe l ansanm avèk yon frè l. Ebyen ou menm k ap vin pran wout la, sa ka rive ou bloke Pewou, ou bloke Ekwatè, ou bloke Kolonbi. Si w pa gen kòb nan men w zanmi m bagay yo vrèman difisil pou ou. Paske Ayisyen pa sipòte Ayisyen vre. Ayisyen an ka gon dlo nan men l w ap mouri aswè dlo ap tonbe. E pa tout Ayisyen k ap bwè la, k ap bwè mwatye pou l ba w yon ti gout dlo pou sove lavi w. Yo p ap ba ou l. Ebyen zanmi m si m konnen wout lan pa fasil pou le moman an, kòb sa fè yon lòt bagay avè l pou an atandan ke bagay yo amelyore e m ap toujou la pou m endike nou. Nenpòt lè ta gen yon amelyorasyon m ap toujou la pou m fè n konnen. Ou menm ki t ap gade videyo sa, pa neglije pataje l pou yon lòt Ayisyen ka wè l. Ke nou pase yon bòn aprèmidi, ke Bondye beni nou.